Sa fèt, sa fèt, Doctor Dod nan kay la. E nou vin pale de Bitcoin, de yon vant ke n fè. Chak vant nou fè, n ap toujou pale de li. Sa se paj Facebook nou, Doctor Droid. Si w bezwen achte Bitcoin avèk MonCash, li trè fasil. So, sa se yon kliyan nou vann pou 50 dola ki t achte. Ok, so ki t achte pou 0.001 45 629 Bitcoin, ki egal a 50 dola ameriken. So, ou ka achte Bitcoin avèk MonCash sou sit nou an. Ok, sa w ap fè, ou al sou musichaiti.tech/transfert.php, w ap just klike sou li, sou lyen an, ke n ap mete an deskripsyon videyo a. Epi w ap antre enfòmasyon yo. Nou deja vann pou 11 086 dola, li plis. Nou pa l update chif sa paske m gen enpresyon li gentan 15 000 dola deja. Nou vann deja bay kliyan ki Ayiti. Ok, so, w ap mete non, email ou, nimewo telefòn ou, adrès Bitcoin ou an avèk montan w bezwen achte a. Ok, n ap fè yon egzanp avè w. Avèk montan ou vle achte a, ok? W ap mete email ou, nimewo telefòn WhatsApp ou, avèk montan w vle achte a. Lè w fini, w ap klike sou anrejistre enfo. L ap di w, n ap fè yon egzanp avè w la pou w ka wè sa n ap pale a. N ap mete nimewo telefòn nou. Ok, epi n ap mete adrès Bitcoin nan. Ou konnen adrès Bitcoin nan toujou kòmanse pa 1, pa B, oswa pa 3. Sa se yon fake adrès Bitcoin nou mete la. Epi n ap mete montan n bezwen achte a. N ap mete pa egzanp pou, si n ap achte pou 30 dola. Ok, epi nou klike sou anrejistre enfo. 30 dola ap koute w 3762 goud, epi w ap voye l sou nimewo telefòn MonCash sa ki se 37 69 27 39, ok? Rakòde a nou sa, ok? Lè w fin voye kòb la, Digicel ap voye yon text ID pou yon transaction ID, w ap mete l sou. Si pa egzanp ou pa ta jwenn transaction ID, w ap mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, ok? Fòk sa w mete a se 10 chif. Ou ka mete nenpòt chif, nenpòt nonb, men fòk li total egal a 10 chif, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, egal a 10 chif, ok? Epi w klike sou konfime. Kou w klike sou konfime, w ap resevwa yon resi pa anba ki di w achte pou tan kòb, e men adrès Bitcoin ou te mete a, men nan konbyen tan w ap jwenn li, e men nimewo WhatsApp ou, si w ta gen yon pwoblèm ou ka ekri nou, ok? Epi tou w ap resevwa yon mesaj sou email ou tou k ap di ke w achte kòm resi, ok? Toutswit ou fin voye l, n ap voye l pou ou, e sa nou te fè pou kliyan sa ki t achte pou 50 dola a. Jan w ap gade sou paj Facebook nou an, nou toujou poste lè kliyan achte, ok? Kliyan t achte pou 50 dola ameriken, ok? Li jwenn li, li jwenn Bitcoin li t achte a, ok? Si w ta renmen tou konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin, Bitcoin an Dogecoin, Dogecoin an dola, tout bagay sa yo, ou prale sou Play Store, ou prale sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon nou an, ke nou fè, ki rele Bitcoin and Dogecoin Calculator, ok? So, se yon aplikasyon ki pèmèt ou konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin. Nou kwè nou genyen l la, nou genyen l sou telefòn nou, n ap ouvè l pou ou, nou montre kòman l mache, li trè fasil. Sèlman lè w ouvè aplikasyon an, w ap mete pa egzanp 0.005263, ok, so n ap gade konbyen sa bay, 181 dola Bitcoin, 181 dola 48, e si w gen dola tou, ou ta renmen konvèti l an Bitcoin, w ap just mete sa, w ap just mete dola, epi w klike sou kalkil, epi l ap ba w konbyen kòb Bitcoin 180 dola ba ou, ok? Menm jan pou Dogecoin nan, menm jan pou dola an Dogecoin, e Dogecoin an dola, ok? Aplikasyon sa sou Play Store, ou ka telechaje l. Nou mete lyen an an deskripsyon sou sit, sou paj Facebook nou an. Ou ka al sou paj Facebook nou an, epi ou just klike sou lyen an pou w ka telechaje aplikasyon an, li sou Play Store, ok? Li rele Bitcoin and Dogecoin Calculator, ok? Trè fasil. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Se te Doctor Droid Haiti. Pa bliye sit lan se musichaiti.tech/transfert.php pou achte Bitcoin avèk MonCash. Pou achte MonCash avèk, pou w ka achte Bitcoin avèk MonCash, ok? Menm jan an tou, si w gen Bitcoin, ou ka vann nou. Ou ka vann nou l, n ap ba ou MonCash, w ap klike sou Sell BTC, epi w ap mete nimewo telefòn MonCash ou ta renmen resevwa kòb la, email ou avèk montan ke w ap vann nou an, epi w ap voye Bitcoin nan pou nou, n ap voye MonCash lan pou ou, ok?